Fala, pode falar que eu cheguei. Cheguei, cheguei. Cheguei! Bonswa tout moun, se Kelida Gina, se Kelida Gina. Nan videyo sa, mwen vini avèk yon lòt kolaborasyon pou nou. Mwen an kolaborasyon avèk Martine Elmuller. Ok, guys, nan videyo sa, nou pral pale de eksperyans nou lè nou te timoun, sa nou wè nou te konn fè la nou twouve ki funny. Ok, videyo sa pral tèlman gou guys, kòmanse kite anpil like nan videyo sa. Abòne ak chanèl la si w poko abòne ak chanèl la. Nou bezwen rive avèk 5000 abòne, 5K, 5K, 5K. Al dekouvri chanèl li an. Pa kite se mwen kòmsi ki pou ap pale, fè pale anpil. Al dekouvri l. Si se mwen k ap di nou, nou p ap kwè. Kouri lè w fin gade videyo sa, al sou chanèl li an, abòne ak chanèl li an, di se Kelida Gina ki voye w. Pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina. Si w pa gen Instagram ou kapab swiv mwen sou Facebook ki se Gladine Oreste. Lè w rive, like paj mwen an, ok, mwen ka pale avèk ou sou Facebook, ok, si w pa genyen Instagram. Talè, banm sispann pale, bon la. An nou pati pou videyo a guys. Premye kesyon an ki se, premye bagay ke nou te konn fè lè nou te timoun nan, ki se, lè paran w achte yon ti rad pou ou, lè paran w achte yon rad pou ou fen dane, desanm pral tonbe, ki reyaksyon w? Men menm kisa m konn fè? Mwen rele kouzin mwen an ki rele Edlène. Hey Edlène, si w ap gade videyo sa, mwen voye yon gwo bizou pou ou. M al kouri rele Edlène, manman m achte yon bèl rad pou mwen, manman w pa achte pou ou. Pa m nan, si manman Edlène achte pou li tou, m di konsa, pa m nan pi bèl pase pa w la. Depi yon moun vini lakay la, byen bonè m al montre w ti rad la. Jesus! M al di w, men sa achte pou mwen, kòmanse montre w tout bagay nèt. Ok, e m kontan m vole. Se reyaksyon m sa. Pa vin ri nan videyo m nou pran pòz ou pa t timoun sezi non lè w te timoun. M konnen tout timoun te timoun sezi ok. Fè m konnen jan w te konn ye tou. E dezyèm sa m te konn fè ankò ki se, poukisa ou te konn pran plis baton? Poukisa m te konn pran plis baton? M te gen yon timoun, m te yon timoun ki te tèt di. Si yo di m pa touche sa, se pa avè m ou pale, si m pa touche l, m pa santi m fò m touche l pou m wè sa ka fè m pè a ok. Fò m wè sa w di m pa manyen an, kisa l ye? Fò m manyen l. La, m konn pran bon tap. E manman m gon bagay la renmen bay moun nan tèt, ou konprann? De ti sa yo li kwenn nan tèt ou. Mph. M te konn pran bon ti baton paske ti tèt mwen te di anpil, ok. Oh, lè m gon timoun, si w ap gade videyo sa, m pa di w fè tankou manman w non, ok. Hehe. Twazyèm ti bagay m te konn fè m twouve ki te funny ok, ki se dènye baton ou te pran poukisa? Dènye baton m te pran poukisa? M pa sonje non. M pa sonje. Lontan m pa pran baton. M pa sonje dènye baton an ok, men m pran anpil baton ok. E katriyèm kesyon ki se lè paran w ba w manje ou pa vle manje l, kisa w fè avè l? Mwen menm kisa m konn fè avè l? M konn pouse manje a dèyè konsa. Ou lè w pouse manje dèyè, manje a dèyè, gon espas ki rete devan. Epi m di, men tout sa m manje wi. Manti! M kite espas devan, m di manje! Hey! Lè m te timoun, genlè m te gen may. Ou pa t konn fè sa? E senkyèm bagay m te konn fè ankò m twouve k te gou. Ki jwèt ou te plis renmen fè? Ok M te renmen jwe do anpil anpil. Si w pa wè m lakay la ou konnen m lakay Edlène m ap jwe do. Oubyen m te renmen jwe kòmsi sa n konn rele pench, pench, m pa konnen. Wè, m te renmen jwe pench. Sa m te konn renmen fè ankò, m te konn, m te, m te kouti. Se koutiryè m te ye. M te renmen fè rad poupe anpil. Mwen ka pedale, lakay la gen machin, m ka pedale, m ka koud yon rad nan machin. M pa kòmsi la pa ka koupe, taye yon twal, jan pou, jan moun ki aprann yo fè l la, mwen non, m pa kapab. E tou, tout lè m nan setyèm m gen poupe, sizyèm ane m gen poupe, m ap fè rad poupe, m gwo timoun m ap jwe a poupe. Lè yo ban m kòb m al lekòl m ap sere pou m achte poupe, ok. M te renmen poupe, m te toujou di tout lè m gran m ap gen poupe, konsa m te konn di, ok. Wap wè sè m nan, si w al achte yon rad nan pèpè li pote l ban mwen la se mwen ki pou fèmen l paske se mwen ki bòs, se mwen ki konn koud. Ok m te vrèman renmen poupe ok. E pou senkyèm, non pou sizyèm ki di ou te konn goumen lè ou te timoun, m pa t yon moun ki te dezòd la, m pa yon moun ki kòmsi anmèdan, si m yon timoun kòm jan m konn tande lòt timoun wè ap fè, ap zongle lòt timoun, bay timoun kou, non m pa t konsa, m se yon moun ki te poze, m goumen. Si m goumen konn son moun ki anmède m, men mwen pa konn goumen lè m te timoun. Sa pa rive m. Non. E pou setyèm kesyon ki di, si wi, yo te konn bat ou? Non! Yo pa t konn bat mwen, paske m te fè yon goumen lè m te nan katriyèm ane, non, yo pa t bat mwen. M te goumen yon lè ak kouzin mwen an m te di nou, m te fè moun pou li lè l te fòme a, ki rele Lovely a. M te goumen avè l yon lè lè m te piti. Non, li pa t bat mwen tou. Gade, gade, gade kesyon li fè m mete, hein, tèt chaje, ok. Non, m tèlman ri la, ok. E uityèm kesyon ki di, A ki laj ou kite pipi nan kabann? Si m di a ki laj m kite pipi nan kabann nan, w ap ede m? M pa konn a ki laj m kite pipi nan kabann, men lè m te konn pipi m te konn konnen. M te konn konnen paske manman m konn bat mwen. M te konn gon soumoun nan kò m, padon wi pou sa m di ok, m te gon soumoun nan kò m. Toujou di manman m, m ap dòmi avè w, m ap dòmi avè w. M al dòmi avè l, epi l di w p ap pipi? M di, non. Lè l leve m li di, Leve pou pipi. M di m pa gen pipi non. Manti non Jesus. Dòmi an gou nan je m di m pa gen pipi. E aprè m pipi. He! Tande tap bò dèyè m. M te konn pran bèl tap. Wè, m te konn pipi. M pa konn a kèl aj m te pipi nan kabann, men m te kite lè m ap pipi m te gwo timoun. M te konn konnen. Meu Deus. I'm wont guys. Ok. E nevyèm kesyon ki di, lè ou konn pipi, lè ou reveye ou jwenn kabann nan mouye, kisa ou fè? Sa pa gon pisa nèg ki pa konnen. M pa dwe di gwo mo sa yo, ok? Pa gon ti pipi nan kabann ki pa konnen, ok? Kisa m konn fè? Lè m leve, m wè kabann nan mouye e m pran yon dra, yon lòt dra, m mete sou li. Epi m dòmi. Oubyen m leve, m al jwenn manman m. Ok. Oubyen m leve, m antre, m al jwenn yon lòt moun. Ou konprann? Se sa m te konn fè. Pa ri non silvouplè, pa ri ok. E dizyèm bagay m te konn fè, non, dizyèm nan pase pa yon bagay m te konn fè, se ki se 10 pwovèb ayisyen ou twouve ki funny. Kisa m twouve ki funny? Ok, youn nan ou m twouve ki funny ki se, non se pa 10 pwovèb ayisyen non, dizyèm nan ki se ki pwovèb ayisyen ou twouve ki funny ok. Sa m twouve ki funny ki se, m ap krache atè a, ok, m ap voye w la, m ap krache atè a, e pa kite l sèch avan w retounen. Wè, sa a, m wè l vrèman gou. Kòmsi m te ka di w la, menm yon solèy ka pase sou bagay la, l sèch, te dwe di w m ap voye w la, si l sèch, w ap pran baton. Hum. Wè. Hum, ok. M panse se pwovèb sa m genyen. Si w genyen tou menm ou twouve ki gou, ou ka di m sa ankò nan kòmantè. M ap vrèman kontan konnen l, ok. M panse se tout sa ke m te vle pataje avèk ou. Nan videyo sa a, mwen vle fè pase yon mesaj. Si ke ou ta renmen konnen kòman mwen mete ekran final nan videyo m yo, fè m konnen, m ap pote yon, m ap pote yon videyo sou sa pou nou, m ap montre kòman pou ka fè l, e li vrèman bon, li ap, li ap ede nonb de, nonb dè yo ogmante, ok, paske ou konnen si chanèl ou a poko monetize, w ap bezwen 4000 heures de views, ok, sa yo ap ede w, kòmsi pou nonb dè yo ogmante, Si w ta renmen konnen kòman mwen fè li, pa gen pwoblèm, ou mèt kite kòmantè pou mwen, ok, m ap pataje l avè w, men kòman m fè l, ok. Se tout sa ke m te vle pataje avèk ou, m swete ke w te enjoy ti videyo sa, pa bliye kite yon like pou mwen, abòne nan chanèl lan, abòne nan chanèl Martine nan, ok, al di se Trinidad Gina ki voye w, silvouplè. Silvouplè! Ok, rete branche pou yon lòt videyo, babay! Ciao!